gen pwoblèm wi menn. Chak jou gen pwoblèm menn. Ou wè madanm mwen an papa. Ou wè. Fanm lan ap pete kòb mande m kòb nan relasyon an menn. Sa k pase? Ah fanm lan ap pete mande m kòb nan relasyon an monchè. M pa santi m pa alèz menm. Kounye a m pa gen kòb. Fanm lan menm fanm lan kòmanse lage m, fanm lan ap ban m do menn. Non men bon m di w, depi w wè fanm nan ap mande w kòb nan relasyon an patnè, kèk lòt blòdè k ap ba l bil. E sa wi frè m, le pi souvan frè m. Si manzè ta fè m bagay sa, se p ap bèl pou li non. A men, nan ka sa, sa w ap fè? Non, si m konnen e kòb pa m l ap pran bay lòt gason, li p ap bon pou li. Sa se ou k pral konnen menn. Men sa m ka di w baz. Mwen ou menm, m t ap siveye manzè. Siveye l. Tankou lè l al travay. Fè kòmsi w sòti anvan l. Lè w sòti anvan l, kote w konn l ap pase a, kanpe la pou veye l. E sa pou w fè, frè. Bon, sa di tou papa, ou ban m bon konsèy papa. Oh, ou wè m toujou la pou ou, monchè. Yo, ou ban m bon konsèy men nan tout bagay men. Ah, ou konnen m poze. Mezanmi, avan m pa janm wè w. Ah, ou pa se lakay ou a m ta prale la. Men ou konnen vye mari w la yon ti jan bagay biza. Sa w di m la? Sa k regle menm? Ah, ou konnen mwen la. Ou pa janm tande Ruth pitit. Pitit, m pa janm pran nouvèl Ruth non. Oh, oh, bay Ruth k ap fè koze kounye a. Ruth gon mari k ap ba l, l ap pede mande l kòb telefòn, kòb ay, kòb laptop pitit. Oh, oh. Hey, tèt chaje. Ebyen, kounya la a menm, nan sans Ruth ap fè la la, l ap kale tèt nèg la nèt wi pitit. Kale l ap kale. Nèg sa yo gen ap pran pou sa la. Oh, kòman w fè konn tout bagay sa yo de Ruth pitit? Sezi wi. Hey, tèt chaje. M sezi wi pitit, sa w di m la, jan w te demontre l fèmen lekòl la, l timid, vin pale, l pa p pale a moun sa, li menm li te gen tout pa sa anba pye l. Men mwen m sezi, m pa t janm panse si tifi sa te konsa non. Kòm lendi la manzè pral travay la papa m pral kontwole mit manzè nan wout la la pou m wè si pa kèk gason l ap bay manje kòb mwen wè si manzè gen malè kòb m ap fòse fè a se yon gason li bay li wè mwen m a manzè. Bon pou jan w lite nan relasyon sa, jounen jodi a la pou fanm nan ap ba w bil, tankou l al ba w bil, tankou e 2000, 3000, 4000 l ap pede mande w konsa? 2000 dola ameriken, 3000 dola ameriken, an dola nèt. Mwen m konn sa k genyen an. Dènyèman, ou genyen te di ou genyen boloto. Depi w ap fè djòlè, paske m tande nouvèl la, m te yo di ou genyen nan boloto. Depi ou genyen nan boloto, l ap debouye w, l ap debouye w. Men, mwen, si m te ou menm, m t ap tou ale. M t ap tou ale, m al gad sa l ap fè. Ya, m pa gen lechwa non. Pandan sa tou ban m bon ide papa. Oh, pandan sa mwen li twòp toupe m nan kay la la. M t ale, m t ale, ale, ale. M kontan wè w frè m. Saj. Enjoy w baz. Yeah. Mari m nan devan la. Banm jan mesye sa djak pitit ebyen ann tou ale sèm. Dakò chou. Cheri, sa w konnen, m pa menm vle m di w la. Kisa menm? Se travay la m ye, y ap ban m pwoblèm pou yon kesyon laptop. Men m vin kote w, paske w te gen pou te ban mwen l, men w pa t janm ban mwen l konsa. Sa k pase? Bon, bagay sa, cheri, m te pale avè w deja. Paske moun yo. Ou te pale avè m, men ou pa t ban m yon vrè repons. Enben, e kote m ta pral lakay ou a la? M ta pral kote w lakay ou a paske m te pase kote w. Èske m te kote m vini an, cheri? An kontan madanm mwen vini. Di m non papi, moun yo ap pede ban m pwoblèm nan travay lan pou laptop lan. M ap jere sa bebe. Men fò w jere sa boo. Pa ka di w ap jere sa ou pa janm jwenn solisyon an. Cheri. Sa k fè w pa janm ban mwen la? Fò w pa kwè nan relasyon nou toujou? Ou konnen m renmen w anpil cheri. E men poukisa w pa ka ban m kòb la? E kounye a travay la apèn ban m ti kòb la la, ou konnen. M pa ka ba w kòb la cheri. Li manke wi bebe. Li manke cheri. Men e pa t sa m te di, ou konn konbyen kòb yo pran. Cheri, ede m jere tou. Bebe, li manke. Non, m ap ede w jere. Men fòk ou bay yo chè kounya. Ou konprann m wi bebe. N ap pale. Ok bebe. mesye. Se yon gason mesye. M nan pran mezi kòb mwen te genyen mesye, yon bagay laptop, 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 laptop mesye. Oh. M pa ba l. Se sa? M pa raple non l. M pa raple non l. M toujou. M kiyès, wi, men m pa zanmi l. Men depi w bezwen l, m ap fè w jwenn avè l. Ou pa zanmi m, depi m bezwen l, w ap fè m jwenn li. Wi. Misyon m gen pou li, m bezwen kouche l. Ou mèt lage sa nan men m. M pa gen bagay k ap dire non, k ap pran 2 mwa, 1 mwa non. Kounya, kijan ou pral jere sa mesye? Ou mèt poze w, m ap jere sa. Konbyen tan? Ou di m poze m, m ap jere sa. Konbyen tan? Ou mèt ban m yon semèn, m ap jere sa pou ou. Sòs pwa m gentan pase. Leo Messi m gentan pase. W ap di m 2 semèn. M di w ban m yon semèn. Non, semèn nan twòp monchè. Oh. Yon semèn, paske m pa zanmi l. M pral chache zanmi avè l. Non men pou e fou ye, pou zanmi yon moun nan 30 segond li sifi pou zanmi l deja. Ya, fò konnen sa. Leo Messi m gentan pase deja. Leo Messi m pase deja. Wòch mwen pase, tout bagay nèf pase, tout djab mwen sou mwen. W ap di m yon semèn. Bon, sa w ap di m nan la. Byen bezwen w la baz. Ou wè m rele w la? M bezwen w anpil. Wè se bon bagay enpòtan ou rele la. Monchè, bay kòb monchè. Ou fè m kite Bay kòb, bay kòb. Ou fè m kite jan vwazin nan m ap pran la, ou fè m vin nan moman la. Wè se pa bay kòb. Pa enkyete w. Yo, wè ou konn madanm mwen an. Chak jou manzè ap pede di li pral lekòl. M bezwen w bay manzè yon kontwòl. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen m pa fè bagay sa yo pou ti kòb piti. Baz, bay manzè yon kontwòl mwen baz. Paske aprè m ap pale a manzè men, manzè lwen anpil, li lwen anpil. Sa k pase la menm? Oh, m pa ka pale a madanm mwen epi pou l lwen konsa. Ou wè pi piti, pi piti m ap ba w 2 jou, paske m konnen ou ka fè sa nan 2 jou. Yon semèn. Ok, pa gen pwoblèm. 2 jou. M konnen w te ka fè l w ap di kounya la. A yon kondisyon. Bon, li gen madanm. Li gen madanm men fòk ou di l sa, e misyon an se pou l damou. Ou pa bezwen enkyete w. M ap jere sa. E pa paske w te fè m konfyans? M ap jere sa. M te fè w konfyans, men m konnen paske w ka jere, ou ka rejere l ankò. M ap jere sa pou ou. E madanm ou pa p okouran. Sèl moun m bezwen tou wi. Wè apre sa, m ap fin jere sa pou m jere ansanm avè w, epi w ban m dezyèm nan. Kanmenm, li gen yon moun, li gen yon moun l ap panse. Li gen yon lòt nèg monchè. Bon, ah, peye m jere misyon an pou ou monchè. Yo, nou pa p ret twò pou nou kanpe la. Konbyen kòb pou m ba ou pou jere misyon an? Yo bay manzè kontwòl mwen papa. Monchè, e patnè m ou ye, paske e patnè m ou, ban m 500 dola. 500 dola men. Ah monchè men. Yo, jere sa men. Yo, tout bagay men, jere tout bagay, tande men. Jere tout bagay, tande men. Woy, ti kal kòb sa. Ah monchè, jere sa monchè, lè misyon fin bagay. Ou konnen lè m marye a fanm, l ap konnen m gen fanm la. Ban m kontwòl la, ban m kontwòl. Men ale. Pa gen pwoblèm, e patnè pa m ou ye, ebyen baz mwen, ou konnen m ap jere sa pou ou. Jere sa pou mwen? Wi, m ap jere sa. Men kraze m cheri m nan. Ou ale pou jere sa mwen? Anyen menm. Mwen bèl wap bèl fè m ale papa. Ki bò sa? Mwen ta nèg ou ka vin la vin fè jalouzi la papa. Ale ale non. Kite w. Dakò. Oh! Gade Nixon de sòsyè, tout fanm li wè l bezwen kouche, antouka e gen baz mwen m ap jere sa pou li. Enhen, ou genlè panse m pa konn pawòl la. Se wo. Enhen. Yo, ann kite sa menn, ann kite sa menn. Sou kwaze yon ti fanm nan yon ba la baz. Chouchou bagay. Wouch. Yo, lè m di w sa menn, fanm koka kouri sou kola. M lò bwè sa. Bèl fanm wi. M konn depi w di l bèl li bèl. Ah monchè ou poko konn danje m ye mwen menm. Sa k genyen menm? Yo, anben fò ta banm nimewo fanm sa wi menn. M fèk gen yon nimewo. Anben lè w fin kraze m a kraze menn. Nou konnen tèren e tèren nou ye menn. Depi m fin fè gòl, m ap ba w pas. Ou konnen se bon atakan n ye menn papa. Toujou kwè nan ou papa. Non, depi w fin kraze menn fè m kraze. Fanm ki pa banm nimewo manzè menn. Lè m fin kraze, bon m poko kraze menm. Anben kisa m ap vin jwenn ou nan baz la? W ap tcheke m nan baz la. M ap tcheke w nan baz. Nan baz. Nan baz, ki baz? Sa w gen la menm? Ou twò cho menn. Ok. M ap revoke w papa. Pa vin kote w. Yeah. Yes. Wè mi wè manzè la k ap manje kòb mwen an kounye a k ap bay lòt gason an kounye a la misye pral ban m yon fanm la depi w wè misye fin ban m fanm sa la m ap bat m tou damou la m pase kaka sou manzè. Ok. Sa frekan wi menn. M fèk gon fanm. M poko menm fin gon menm nimewo a mwen m annik met devan an menn map tann li rele m kounya la misye gentan ap mande m nimewo. Menm mwen m poko gen nimewo a. E nimewo pa m m ekri m bay fanm nan. On Nixon ki konn fè pas avè m li poko mande m. M poko di misye sa tou non papa. Bon m al chèche Nixon nan baz papa. bagay menn, m santi manzè ap twonpe m nan relasyon menn. M ba w jere yon bagay mwen menn, ou pa jere l menn. Si w te bezwen m jere l rapid, ou t ap peye m. Ou t ap peye m. Baz, bon m ap fè w kado kle moto m gen an. M ka ba w kontwòl manzè. Yo, kontwole manzè mwen pou si l pa fè w kochi menn. Jere sa mwen baz, se frè m ou ye menn. Yo menn. Fò w jere sa mwen menn. Fò w konprann ou, se gason parèy m ou ye menn. Kounya la, kilè w ap peye m? Baz, e patnè m ou ye menn. Di m kilè w ap peye m, m kòmanse misyon. Tande, m ap jere w menn. Bon, pa gen pwoblèm, m ap rejere w ankò menn. M ap rejere w ankò menn. Yo, fò w jere sa, fò w jere sa mwen menn. Ebyen, m pral kòmanse misyon an kounya. Yo menn, pandan sa 3 fwa m ba w kòb menn, fò w ta jere ti mayo a menn. Fò w jere. M ka ka konsa menn. Paske se yon flannè w ye menn. Ou wè mayo. Se ou ki wè m ap pale avè w. Sa k pase la menm? Yo gen bagay jan kè m kontan la menm. E sa m wè vin la, vin la tou chanpyon. De etwal. Yo, yon ti fanm sot kwaze m anba a la. Ou pa t la jodi an menm. Se ki ba? Men kote nou konn al pran plezi nou an se a menm menm. Nou pa pran anyen serye a menm. Sa son lòt bagay vre menm. M rele w sou telefòn ou m pa jwenn ou. Se pa mwen te nan chaj tou monchè, sa k pase menm? Sou non pou fanm koka menm depi w a di m kola menm, lè w wè lè w bwè sa. Depi w di fanm koka anba l. Anlè l. M pa bezwen anyen. Anlè l konsa. Nòmal nèt menm. Men solisyon la, se pou sa m ap fè nan ka sa. Kòman l ye? Depi l lanmou m ap manje, fò m jwenn pas. Kòman sa fè? Fò m jwenn pas. Oh. Pa tout fanm ki nan bagay sa non papa, fè bagay pas sa papa menm. Oh. Defwa papa, fò w refize atakan. Lè w ap jwe an 10, fò w refize atakan, ou pa ba l pas. Se pa Christian, mesye Pierre. Oh non papa menm. Kilè poko di w m fè jwenn fanm nan? Di m, sa k pase? Se pandan menm. Ti telefòn mwen nan menm map chat bay. M tou byen papa, on poto m pran tou wi papa. On poto m pran tou. Jan m kontan la poto pran. Kòman, ban m pawòl ou, ban m pawòl ou. M pral tou met otosomatè sou poto a menm. Ban m tande w, ale. Kounya la, m ap tèks, m rele manzè, l ap di m konsa, oh l pa ka vini, l son ti bagay. Ki nimewo? Non, lòt ti fanm ki ban m poto a. Sa w gen la pitit? Mwen pwoblèm m bezwen ale wi. M menm bezwen de twa moun ansanm avè m. Pandan w ap di sa pitit, m gon zanmi ki enterese avè m, li rele Jenny. Oh, li rele Jenny? Oh, ou konnen l? Non, m pa konnen l non. Li prale? Oh, li tèlman bezwen w pou randevou la pran l. Oh, gade se Bondye k voye w. Epi sa w fè, w ap ban m nimewo l oubyen w ap ban m adrès li? Oh, m pa gen nimewo l non, men m ka ba w adrès li. Men ki kote ke m panse w monte anlè a, epitou w ap fè agoch, epitou w ap toujou jwenn kanpe la. Ou pral konnen son. Pa fè m sa, pa fè m sa. Ou wè mayo m sou mwen w ap vin. Non jere sa men yo, fò bay manzè kontwòl la mwen. Pase manzè ap twonpe m nan relasyon men. Mayo sa e vòlò m vòlò li premye ti esperyans mwen nan vòlè e kounya la pou m chanje l. Yo, jere sa mwen men. Ben ok frè. Yo, jere sa, jere sa, jere sa. M ap jere w. Yo m kwè nan ou wi papa. Ou pa di konsa e nan lekòl enstitisyon mit la l ye? Wi. Aben yo. Gad si mwen pa fè ou kochi mwen menm. Pase fanm nan ap twonpe m aprè m ap pale a manzè men. L ap twonpe w vre, jan m wè l la. Men gwosè bouda l. Men boulo. Li pa pa jwenn nèg renmen l. Se ou, gad on fanm mesye. Fanm nan ap domine m wi mesye, fanm nan ap brize kè m. Fanm nan ap shit. Bon. Sa pa ka ret konsa non, ase m pral mare fanm nan. M pral mare fanm nan, m pral ka yon gran mare l. Kounya l vini, a l pap ka vini ankò bay. Kounya lè m voye je m agoch mwen. La m gade li yon ti pitit non, li anfòm, se djòl li. Kòman ba konsa? Chè la m. M rive sou li. Pandan m rive konsa, bay. L ap fè ti sin bay. Premye jèn jan gen bay. Kounya m monte bay epi m achte yon bagay pou li epi malchans mwen menm, m resevwa yon apèl. Ou konnen apèl kòb, fanm pa gen bagay rapò ak kòb. Bagay kòb m pral regle, kounya menm tou ekri nimewo m menm ba li, epi m mete l devan l lan epi vire m ale. Mwen gen espwa m pral gen ah e twòp fim ou gade, twòp fim ou gade. Kounya ou twòp fim ou gade kounya la pou di m pou pa pou di a cheri je te do m pa konn kòman w ap tout bagay tout bagay yo t ap vini tout bagay yo t ap vini lajan an priyorite frè m kounya la e apèl m ap veye si l rele m tout bagay. Konbyen jou sa gen nan bagay sa? Bon bagay m apèn talè a la menm w ap di sa menm. Apèn talè a? Wi menm. Èske pa gen yon 2, 3, 4 jou la menm? Kounya la e apèl li m ap tann la bagay e granm bonè sa. Sa ki bay pi byen la? Granm bonè sa. Dakò, mèsi. Ok, m panse depi w pa nan zòn nan w ap toujou jwenn li. Antouka, yon bagay m ta pral dèyè m ap kite w pale. Ebyen ok. Oh, yon bagay m t ap chache anlè, m jwenn li atè. Ok. lakay la m pa wè w bebe, kote w ye konsa? Ah, m te deyò ansanm avèk zanmi m yo. Toujou konsa, chak lè m ale m pa janm wè w lakay la, m fè lòt 3 vwayaj lakay la. E pa vre bebe, ansanm avèk zanmi m yo m te ye, men pou te rele m. Bon m rele w m pa jwenn ou. Telefòn mwen te disponib wi. Men sa k regle menm? Ah mwen la. Ah m antre menm yon ti manje m ba ou ou met sou tab la mwen mesye m grangou m ap rele w m pa ka jwenn ou. M pat gentan fè manje m. Kòman bagay sa ye la? Oh oh. Relasyon sa m pa konprann li. M pat gentan fè manje e sak fè sa. Mwen de jou an jou mesye madanm ap vin pi bèl madanm mwen sou kè m se lè sa ou fin fè jalou wi. E pa vre cheri, m pa fè w fè jalouzi. E ou menm k ap fè tèt ou fè jalouzi. Lè m avèk zanmi m yo, ou toujou panse a lòt nèg m ye. Poutan manti, e ou sèlman m genyen, e ou m renmen. Sa yo k pa kwè nan mwen. Bon kounya la, si w pa gen konfyans nan mwen, kòman relasyon sa pral Bèl ti bagay pou mwen. Ah, Nana? Wi. Sa te vo di. Ok, m t ap pale avè l de yon kliyan, ok. Men li te ban m kot, li di m men kote m ap wè w, m te ka jwenn lajan pou m te ka ba l. Oh, vrèman, m te bezwen yon pwen anglè pou m pale, paske sa fè lontan, m te tèlman bezwen pwen anglè sa, men m potko ka jwenn lekòl la. Ou jwenn yon lekòl? Wi, m jwenn youn. Cheri ou fè kè m bat fò anpil bebe. Cheri ke w renmen m vre? Anpil anpil. Ban m yon ti bo bebe. Sèl ou m genyen. Bebe, lanmou ka prete cheri. Jis ou di w renmen m. M kwè nan ou. Pa brize kè m menm yon jou non bebe. Bon cheri w ap pale anba kou. Babe, m tande sa w di a wi, m konnen m te sou sa w di. Mwen sèl mwen moun gen o a kès w ap panse konsa bebe. Non babe, on bagay timoun yo t ap diskite m te jis prete atansyon avè l. Atansyon cheri, ou pa brize kè m non bebe. Non m p ap fè yon bagay konsa. Cheri sèl lanmou ka prete bebe. Wi. Èske nou ka al pran lakay? Bon, sa pa pwoblèm nan. Mete nimewo a. Dakò. Non an se kòman? Chelou. Ok. Bon, Chelou, èske w konnen enfòmasyon kòmsi de lekòl la, si se yon bon lekòl, paske otrefwa m te ale nan yon lekòl deja, lekòl la pa t bon. Kòmsi la e sou kòb yo kanpe sèlman, yo wè kòb la men yo pa fè a, jiskaske nou fini nan kou a, yo te di nou y ap gradye nou pou yo ba nou diplòm, yo pa gradye nou, lekòl la pa t gen papye vrèman. M pa vle pran nan jan de bagay sa yo. Cheri, m t ap gade w k ap vole dèyè seriz. Konnen cheri, depi w renmen nèg la renmen madanm li e toujou konsa li ye. Li konsa. Men mwen ale cheri. Wi, m ap pran. Jenny, sa p ap rive. Paske m kwè nan lekòl la e m gen konfyans nan lekòl la. Ebyen ok, depi w di m, m konte sou ou. Ebyen kòm ou gentan di m sa, n ap rete an kontak, n ap pale. Wi, n ap rete an kontak wi. Ebyen ok Jenny, m pa rete m ankò. Ebyen ok, pase bòn jounen cheri. Dakò. Yo, sa m te di w frè m? Ou te di se yon bagay bitch, yon bitch. Ou te vle pran nimewo telefòn li, avèk yon manman lwa ki t ap gwonde. Pa raple rès yo. Sa tonbe. Kounye a, se sa, se yon bon nouvèl. Ou pa janm kwè, ou pa janm kwè. Li sot rele m nan talè a. Pa pa m pa pran lamen nan ou. Ou te di ou pa kwè nan mwen. Yo, gade. Atis m ye, men. M pa kwè nan ou. Ebyen, sa k genyen? Tèt la ka chape. Men kò ap Fò pa doute de mwen, frè m. M di w pa doute de mwen menm. Yo, wè, pale la, bagay sa yo. Depi l rele w tout bagay bon. Depi l rele m, m pa di w sa deja, men. Lè l rele w, kisa l di w? Sa l di w? Li rele m, li. Yo, sa, ou konnen ou pa konn fi, men. Konn kòman fi yo, bon sa w ap pran kou nan men gason ou pran pòz ou pa konn fi menm. Yo men sa n ap fè menm. Bon pa de sa menm, yon istwa menm, chak fwa m rakonte w li bay lapès. Konn papa m gen yon pitit fi, men grann mwen konn ap pale m de li, pa janm ka raple mwen kiyès li. Ou fè sèks avè l? Se sa fè m vin pridan nan zòn nan. Ou kwaze avè l? Jan de vi m t ap mennen m gen p ap ka mennen ankò. Sa fè sa, sa fè. Paske m vin pa ka konnen sè m. Pa mennen m nan, pa mennen m nan game pou kò m non papa. Sèl ou m genyen papa menn. Oh, pa fè sa monchè. Ou wè yèswa, yèswa bagay sa tèlman ap domine m. Franchman. Paske yo, on tout, jan m ap mwen eksplike m bagay la menn, li di m, papa m te vakabon anpil menn. Ebyen kote l ou pran? Kounya m pa ka konn nan ki, m pa ka konn sè m nan, menm non an m pa konnen menm. Kounya m vin pè. Jan m te konn fè lago nan zòn nan, kòmsi fè lago, almanak, bagay sa, m vin pa ka fè l ankò. Sa di vre wi men. Men sa k pase? Men kounya, si pou m al nan relasyon ak yon fi kounya la, fòk m bat pou m wè kiyès li. Kounya tou sa, pyès sa pa enpòtan non. Èske l pot menm sinyati a papa w? Wi. Alò, grann mwen di gen yon ti chèn nan kou l, ti chèn nan tou. Sa k pou di w chèn nan pa pèdi tou bagay menn. Grann mwen ap esplike m bagay, bagay la tèlman tris. Yo, antoulèka menn, bagay la tris se vre, men jan game lan ye a la, n ap pran kou, n ap bay kou, frè m. N ale, n ap kontinye konba a, frè m, lè w konn sa fè sa. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues. Oh, 207. Oh, chita, chita, chita baz, chita baz. Poze m ap tann repons ou, paske yo ta bay yon jou. Poze w m t ap tann li la mwen. Sa tonbe, a gen kè w kontan konsa. Gen zen. Gen zen, depi w wè kè m kontan gen zen. Pri a moute gras a Alexandre, ban m ba w non cheri. M gentan zanmi a manzè. Retounen ankò m tande. M gentan zanmi a manzè. Epi w te bezwen yon semèn? Ebyen, m te di w m pa t konnen, ou te di m li maledve anpil. M pa t konnen. M te. M konnen l maledve men pa pou fi. Fi maledve pou gason, pou fi parèy li, krèm pòl. Krèm pòl. Jan m parèt sou manzè, m pale manzè de yon kou anglè. E m pa menm nan kou anglè non. Kòman m pral fè pou m jere sa? Kou anglè? Angletèz li ye? Wè, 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 sa mare to atè. Wè, ou di yon kou anglè. Kounye la, si l dakò zanmi w, fòk asepte mennen l nan kou. Premye baz la, fòk konnen l mennen l nan lekòl. Ah, li di w konnen m renmen w. Oh. W ap mache tou sal nan zòn nan, gade eta w mayo sou w ap renmen m. Ah, men sa pa enpeche m renmen w. Premye fwa w tande yon moun renmen yon moun. Lè w rele sou kò w, lè sa w ap vin pale ansanm avè m. Sa vle di depi m rele sou kò w, m ka pale avè w? Wi. Anmwey! Woy! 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 M rele sou kò m kounya. Lè m di w rele sou kò w la, se pa konsa non, sa vle di ti mayo sou. Ki tenten manzè ap fè m la? Ki bagay, ki bagay? Sa vle di sa k sou mwen yo pa bon? Yo pa bon, men met rad bon, rad pwòp sou. Manzè fin fè m ouvè vwa m byen fò nan zòn nan. Bat nan lekòl la, fè yon fason kreye yon pisin ansanm avè l, kreye yon anbyans. M ap bat kòm bòs. Ou ban m yon bèl ide wi. Ah men. Bon, premye pa, depi w gen di l kou anglè la, depi w di, konnen, depi w di moun nan edikasyon, l ap toujou anvi ale lekòl, l ap toujou anvi ale. M pa konn si w gen volim bagay sa lakay ou non papa. M te gen gentan di w sa, m te gentan di w m ap jere sa pou ou. Sa fè ou pa ka gon nèg fiks la? Nou tou lè de bouzen. Non, m pa prese a ou menm. Nou tou lè de bouzen, cheri. Nou tou lè de bouzen. Ou chè fò jere sa. M ap jere sa. Men bon, ki lè w ban m repons? Non, ou di tout bagay, èske ou pran nimewo l? Manzè pran nimewo m, li di l ap rele m. Li enterese de pran. Kòman se pou ou ap fè tenten mwen? Ou kòmanse ou fin nan fè kè m kontan Non, li pran nimewo m, l ap rele m. L ap rele m, li enterese paske l di l te bezwen yon kou anglè. Sa w gen w ap veye konsa? W genlè nan vòlè. M ap pale avè w e mwen k ap pale avè w w ap plede veye. Jenòm di sa, ou se yon moun m ap tann. Moun w ap tann, w ap veye, w ap veye, w ap veye. Blonde vini avèk ou. Epi tou, deplase. Ou pa nan wout ou prale? Kilè n ap renmen an? M pa di w lè w rele sou kò lè sa n ap renmen. Bon, m sot rele sou kò m la, w pase m nan kaka. Sa k pase la? M konnen m ap tann ou la, m ap plede rele w pèsiste m pa janm ka jwenn ou. Ah, pitit ou konnen vye ti kana sa pa bon menm non pitit. M pa wè sa non. E kounya m ap vin la, pandan m ap vin la m wè apèl la wi. M gentan konnen e lè w te di m w ap tann mwen. E sa k fè m kouri vin gade la wi. Pandan m kanpe la pitit gon ti gason ki pase la li tou sal li tou santi bon a pitit li vin kanpe lap pale ansanm avèm menm. Malere nan zòn nan e konsa yo ye wi, yo pa bezwen konnen w non depi yo wè w kanpe yo toujou gen foli koze nan kò yo lè konsa menn. M pa ka wè ti gason an menm m pase sot li. Chedou mennen m nan kou anglè a. Kou anglè a vrèman bèl wi. E vre sa k tonbe menm. Ah lekòl la vrèman bèl paske m pat vle al envesti kòb mwen nan afè nenpòt lekòl paske gen plizyè lekòl deja m te envesti ladan yo bon pa rapò de jan m envesti ladan yo lè m al ladan yo lè m fini nan kou a yo pa ka ni ban m diplòm ni ban m sètifika bon m te vin pat enterese bon Chedou mennen m lekòl la m vrèman renmen l. M byen kontan pou ou. Ebyen sa k pase menm ou enterese ou pa ta renmen al nan kou a tou? Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Tonnè boule w m pa kwè la non. M pa kwè non. An, ou pran nimewo moun ou nan ba moun nimewo telefòn. M pa t gen telefòn nan men m. Lè w ap fè misyon sa, ou mache avèk plim, ou mache ak kaye, ou mache avèk lakrè, menm avèk telefòn ou mache. Men avèk, si w vle mache avèk yon grenn chabon, ou make nimewo a yon kote. Poukisa tout bagay sa yo? Gen misyon ou pa gen te kawotchou an pann ladan yo. M di w m kwè nan li, l ap rele m. M nik wè l, m gentan kwè nan li. L ap rele m. Ah, mwen mwen prale wi. Ebyen ok, m ale. Mwen prale. Mwen prale. Ou fè kè m kontan. Ou fin di yon bagay konsa, ou rive sou moun nan, ou ba l nimewo telefòn. M rayi avè l. Epi ou kòmanse dwat, yo kwochi nan bagay. Hey, lekòl sa. Ou konnen. Ah monchè, fò w ale. Fò w ale. Paske ou konnen, toutotan ou jèn, w ap chèche mete edikasyon nan tèt la, li ankò pi bon. M konnen pitit m la, m poko prale non. M poko prale, m pa enterese a pral lekòl. M ap pase pou m ale kanmenm. Ah, ebyen ok, antoulèka m ta renmen w fè sa wi. Antouka m byen kontan ou renmen kwè, ou jan w t ap di m konsa w te bezwen yon kou. Mezanmi sè m, anfen. Sa k gen menm? Non, m poze m wè bèl la fè m bèl la konsa. Bon menm, bèl pwoblèm m se sa k pase? Tout moun kite lekòl la. Ah, pitit, sa pa menm vini konsa. Kòman sa, sa k gentan gen la? Pa gen non. Non, pa fè sa. Gen yon bagay ou pa ka di mwen. Sa k pase? Non, sa pou di mwen. Se ou menm, sa ke moun nan. Kòman sa? Jou, li pa janm rele, li pa janm. Sa va. Mwen byen, wi. Mwen anfòm wi. M ap felisite w paske jounen jodi an, ou pa janm kite ayiti konsa, ou pa rakonte sa. Mèsi. Sa kòman fanmi an? Mwen tout anfòm wi, e bò kote pa w, kòman lòt kote? Mwen anfòm, sa ye. Sa k fè w pa anfòm? M di w byen, depi lè m kwaze w nan ba a, ou tou rete nan memwa m. Sa k pase kote l ye a ou pa konn kòmsi li pwòch li tou alèz avèk sa Non, m pa konnen non. Se sèl li menm m te gen lòt bò a, li pa janm rele m, li pa janm ekri m. Donk m pa konn kisa m ka fè nan mwen. Li pa janm rele m, li pa janm ekri m. Non, se nèg ki pou mwen jodi, nèg yo cheri la li nèg yo cheri se nèg li bay se sa. Aprè sa, sou 3 rele m, li pa rele m. Li pa rele m. Kòman sa? M pa konprann. Ebyen, konsa. sa wi, papa m pa gen dwa fè gason konfyans nan vi ankò. Pou jan m te alèz ansanm avè l, pou jan m te damou l, pou se konsa l Men m fou de sa, m pa konprann. Jan ke ou menm avè l t ap gen bèl bèl amitiye, sa k pase? Menn sak manzè metem kanpe la menn poko janm ka vini ankò menn. Peyi pa menm bon menn shit. Sa m fè la menn? Kèt moun anba la eske li? Shit manzè fò mwen an. Shit. Kap mache manzè menn. Waw. Sak gen Lady pa konn sèk Sak gen menm Lady pa konn sèk ou metem kanpe la menn e ou pa janm vini. Bon m ap fè travay mwen epi mwen pede relem Samson m oblije pa reponn. So paske cheri m pa ka tann ankò ou di metem lendi sa jodi a ye? Jodi lendi cheri. Jodi lendi epi a kilè kilè ou metem la? Sèk m la non menn. Metem. Wi se vre. Bon jodi a m vle delivre kò m. Livre kè m ba w. M pa livre kè m osi fasil konsa non Samson. Paske kòmsi w pi damou. Bon, pou dat mwen kwaze deja, bon, ou poko plis tou. Non. Paske kòmsi pou de mwen li prè anvan m livre kè m ba w. Èske ou wè m sanble mwen bèl? M pa di sa. Ou vin fè w oblije aksepte. Ou vin fè Talè talè m gon grenn bay tonbe. Nan bò la l tonbe, nan bò la l tonbe. Tonnè boule m. Sa mwen di la m di nou deja. E pa sou Se Bondye ki voye m konn ak ou. M pa wè sa. Dep maten m kanpe la mesye m poko janm jwenn yon ti fanm pase la. Zòn sa genlè pa gen fanm. E tenten mesye pou jan m abiye la, jan m fre la mesye m paka jwenn yon grenn fanm la pou mesye kanpe. Shit men zòn nan raz. Lari pa menm bon menn. Epi tou ou kite tout tan sa bebe. Yo, ou te ban mwen randevou jodi a men sa w pase? Men cheri, fò m te fè travay mwen. M pa ta ka parèt sou ou konsa si m pa fè travay la pase. Ebyen sa k pase cheri? E randevou an, e rezilta m vin chèche wi. Ah, jodi lendi. M panse nan semèn nan ou te mete. Semèn? Yo, epi tou cheri, sa w panse menm? M te pote yon ti kado pou ou la wi. Sa a pou ou wi. Oh, sa vle di flè a m pral manje? Ah, m pa konnen. Kot kado a? Kado l ye. Yon souvni l ye. Kado a. Flè a m pral manje? Ah! Ouh, men ni. Ah, m nou la. E la n ap fè la? Sa e madanm ou pa vre? Sa m pèdi nan sa mesye? Li nan mennaj. Ok. Kòb la. Kot nèg sa yo soti? Kòb la. Lè l ap pale. Bonswa, kòman ou ye? So anfèt, mwen se Bebe Mix. Mwen yon bèl timoun tankou Jerry. Mwen ba ou rezon kòmsi si m vle m pa ka nan men. M twouve l dwòl nan men. Bon poukisa cheri? Mwen fè koute sa nan men. Anfèt, mwen rele Michie. Se nan zòn ou abite? Non, m jis ap pase. Ok. Ou konnen kote w ap pase a la ou fè yon enpresyon. Oh, premye fwa m wè w. Paske m fè prèske inèdtan kanpe la, m pa janm kapab kwaze yon moun. Ou se premye moun ke m kwaze nan zòn nan ki fè enpresyon. Ah, m fè tan kanpe la depi sa jwenn mwen. Sa ka rive se premye moun ke w kwaze. Non, m pa kwè sa. Paske m fè inèdtan kanpe, m panse si m t ap jwenn li, m t ap gentan jwenn li deja. Non. Pa bezwen. Cheri, èske se flè a m pral manje? Epi tout bagay chè, se avèk Yo ba w flè, yo ba w flè, m te dwe di konsa, kisa w pral manje? Sa pou m te ba ou? Lajan? Tout bagay se a lajan. Ay, tòg pa fonksyone, tòg pa fonksyone konsa, cheri. Ah, ebyen tòg ou ye, w ap ret nan tòg ou, cheri. M ap ret nan tòg mwen, cheri. Ou serye? Depi w pran flè a, cheri, tout damou w ye. M pa pran flè a mwen menm nan, m jis te panse on bagay serye, sa fè m te oblije. Ou pa pran l epi lanmou, sa w fè avè l la? Sa m ap fè avè l? M ap remèt ou, bebe. W ap remèt mwen l? Kòman w ap remèt mwen l? M ap remèt ou l pou sa m pral fè avè l. Ok cheri, m pa oh. Non, e pa sèl mwen k ap pase nan sitiyasyon, ou ka jwenn yon lòt moun k ap pase, ki ka fè presyon k ap swiv. Non, m panse si m t ap jwenn li, m t ap gentan jwenn li deja, cheri. Ok. Ou nan men kòman ou ye? Manman m? Oh! Ou kontan avè m, ou mande m non, m ba w non, ou prezante m non, se pa. Talè, poukisa ou pa mande m deja? Ok, sa fè. Anfèt, pou m te ka felisite w. So, pou le moman la, m akonpanye, m p ap ka rete di w plis, so, men demwazèl la. Sa p ap deranje w, m te kapab di. Talè m pa konprann, kote w te mete m kanpe nan solèy la, nan solèy la la, e nimewo telefòn ke m fè. Ann ale mwen, ann ale monchè. Se pa de chif tifi a gentan mete. Understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Talè m pa konprann ou menm. Ou kite m kanpe nan solèy cho a epi w fè m wè w ap bay nimewo telefòn ou. E kwè w te di m ou selibatè. Konsa selibatè a ye kounya? Kontwole w. Wè w di yon bagay lè w pa konn sa w di a. M di w m selibatè tou nan m ap vin ba w moun nimewo m paske m bezwen yon moun nan vi m. Ou te gen yon moun nan vi w ou pa konn sa pou te fè avè l. Ou te kite l ale, ou pa t konn sa w t ap fè. Epi gad fè lè l non. Ey, epi kontwole w konn jan pou w pale avè m. Li sot kanpe ansanm avè m, o l selibatè wi. Mesye kot sa w ta pral ranmase la tou? Ou pa konn sa w ap di a. Kot sa w ta pral ranmase la tou? M pa jije w mal non paske w pa konn. E la m t ap mete w wi Jenny, m ap tou ale wi. Ah men ebyen ok dakò n a kwaze yon lòt fwa men monchè. Talè, e sa m ta pral di w an pasan, kòman te wè kou a? Kou a te vrèman vrèman bèl, m wè lekòl la vrèman bèl e m wè yo byen travay ansanm avèk mwen. Bon fò m felisite w anpil anpil e m remèsye w anpil malgre nou te rankontre ou te mennen m lekòl, ou mennen m lekòl la bon m vrèman kontan sa, m vrèman apresye sa. M te di w sa, m te di w. Mezanmi m sezi. Kote a ekstraòdinè. M vrèman renmen lekòl la, m vrèman apresye sa. Ou te ka jije m mal tou. Pwòp enpòtans gason bebe, m pap jije w mal. E pa ou menm ki konn enpòtans gason. Epi manzè dwòl ankò. Si gen pou dwòl, ou dwòl. Epi l rale menm li. Si se pou dwòl, ou dwòl paske ou te mete m kanpe nan solèy cho a. Ou pat ka kanpe, ou pat ka gen bouda w ale. Mwen t avè w, se mwen ki konn dòmi devan pòt, devan pòt lakay ou Si w te konn dòmi devan pòt lakay mwen, e pa sèl rale m ta pral devan nonm ou an non. E se si pa janm pèmèt ou fè m sa ankò. E pa janm azade w fè m sa ankò demwazèl. Kontwole w. Kontwole w, pa janm azade w fè m sa ankò. M pa nan nivo sa. W ap pran kòlèt mwen. M ap swiv swiv kou yo paske m ta renmen pou m jwenn diplòm mwen, ou konnen, pou m ka jwenn travay, menm si peyi a, daprè jan peyi a ye, peyi a pa ofri jèn yo anyen, men pito e ou menm ki chèche. Ebyen, n ap gradye ansanm, mwen menm tou m ta renmen gradye. Oh, ebyen ok, ebyen dakò. N ap rewè yon lòt fwa. M panse n ap pale nan telefòn tou, paske pou nou ka wè samdi si Dye vle ankò, je crois. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò. A monchè, m ba w yon ti misyon mwen dènyèman, ou di m ou jwenn avèk moun nan ou ba l nimewo telefòn ou jiskaprezan a. M te kwè nan ou men m dezole bagay la, m dezole. Sa w genyen, ou pa poze w. E pa mwen ki di m ap jere yon bagay pou ou? Bon, paske ou pa ka jere sa m ka fè, m bay vag. Bay vag? M gen yon bon nouvèl pou ou. Ou gen yon bon nouvèl, talè la w ap di, ey, ti sila, m ap tann, m ap tann. M ap tande bon nouvèl sa a. E nan kou wi m soti avèk Jenny la. Ou seryez? Nan kou m soti la, lakay mwen m prale, m di ban m pase kote w la. Nan kou w sot avèk Jenny la a? Wi. Bon, ou ta ekri m yon tèks, ou ta ekri m ou di m tèl kote, tèl kote m kwaze ansanm avè w. M pa mache a telefòn sou mwen, m pa t al nan kou a telefòn. Ale, sa tonbe, sa tonbe. Bon m t al nan kou a. Kilè Chilo ap kòmanse fè lanmou la? Oh! Dat m konnen Chilo ap pale ansanm avè w, ou poko janm reponn li toujou. Jis ba l yon chans nan vi w pou wè. M poko. Sa w fè sa? M ap tann toujou paske w konnen yo de a, yo blofè. M ap tann. Men non, e pa pou dat m konnen l ap pale ansanm avè w. Jis ba l yon chans nan vi w pou wè. M ap ba l yon chans wi, men m ap jis panse sou sa avan, paske m pa vle pran nan blòf. Jis ba l yon chans, paske e pa pou dat m konnen l ap koze ansanm avè w depi lekòl lan. Mwen pa ko al kote m ap tann. Ou konnen nou fèt zanmi, m pa ka kouri bay li konsa, m ap tann. Men kounya la, apre kou a, tout bagay ka fèt nèt. Wi. Sa w ta vle fè w sòti ansanm avè l? M pa ka kouri mande l sòti konsa. Èske l pa gentan fè w konfyans? Si l fè w konfyans pou l sòti avè w l al nan kou a, li ka fè w konfyans pou l sòti avè w pou w al nan pisin tou, pou w al nan yon bagay ti detant pou w al amize w. Li gentan fè m konfyans, sa m di, m ap di l pou l ta bay avè m, pou l ta al nan pisin ansanm avè m. Misye dwe jere sa, men pase dat sa si pou gentan fèt deja, m te ba w yon misyon 2 jou, ayen pa 3 4 jou la, men ou gentan rive al lekòl ansanm avè l, kounya lòt samdi la pa bay pa bay 8 jou. Ebyen bagay yo pa fasil jan w panse l la. Pa t vin fè yon bagay serye li t ap toujou kontinye ap pale ansanm avè w. Le pli souvan yo konn pran pòz yo renmen moun nan, yo bay moun nan tout tan ke yo bezwen men poutan se yon bagay y ap chèche imedyatman yo fin jwenn bagay la epi yo prale. Men non! Eseye pou wè. Jis ba nou chans epi w ap gade relasyon nou kijan nou pral mache. E ou avè l ki pral fonde relasyon an. N ap kontinye pou nou wè. Ebyen ok Niyou, m ap eseye kanmenm. Ebyen dakò cheri, m ap gade pou ou. De tout fason, mèsi kanmenm, men mèsi kanmenm paske yon misyon rete yon misyon, men m ap pran pasyans. Paske fò m fè manzè peye bouch li kanmenm baz. M pa t menm gen foli al nan kou non, ou menm wi ki fè m al nan kou. M pa t di w m te gen foli al nan kou. Men pa bliye tou konesans w al met nan tèt ou a pou w l ap bon tou. Ki bagay konesans sa? Ou tèlman entèlijan. Ou konnen ke w ap fè yon misyon, ou twò met konesans. M twò met konesans. Sa k di w, sa k di w lè m al nan kou an m ap jwenn sa fè? Oh! Nan bagay Pierre bay Joe Biden sa la. Si pa gen anglè sou ou kaka. Bagay anglè sa. Bon mwen pa si m pa gen espwa. M al fè wout mwen tande nouvèl la m te ba ou. M ale tande. Ale non cheri, m kontan wè w. Dakò manmi. Dakò. Antouka se nan wout mwen m ta prale m kontinye fè wout mwen. Kaka mesye, èske m te pèdi fanm nan wi men. Ah, m ap manje kanmenm. Mesi m ap kanmenm m ap fè manje. Kèt mesye, m panse e wood wi men. Bon, kot ti gason sa soti? Pwason yo te kwaze avè m dènyeman. Bon, tankou ou menm, voye w voye w? Ah bebe m di w m renmen w byen. Renmen avè m m di w m renmen w. M pa ka konprann. Ou pa di menm di ale menm. Ebyen e sa yo di w la wi, nan lavi ou pa janm konnen paske ka gon bagay pare pou ou, okazyon an epi moun te gen dwa vle rate okazyon an, epi okazyon an menm te tou la pou ou, li te tou ap tann ou. An palan de sa, gon bagay m bezwen pale avè w. Se vre? Pa gen pwoblèm. Kòm m gentan alèz, m son moun trè atachan. Sa vle di la depi m wè, depi m gentan wè kiyès moun nan ye, ou konprann, si m pa t fè w konfyans, m pa t ap janm kòmsi aksepte al nan kò ansanm avè w. Ou pa konprann sa m di w la? Sa vle di la ke ou lib e libè pou w ka di m nenpòt sa w vle. Oh, m byen kontan sa. Non, pisin wi, m t ap evite w. M pa tèlman renmen jan de plezi sa yo non. Men, poukisa w vle envite m nan pisin nan? M ap mache tou sèl nan lari a ou renmen m. A m di w m renmen w bebe, m renmen w, renmen avè m. M di w konsa lè w rele sou kò lè sa wa renmen ansanm avè m, e sa m di w. Ou pa t tande sa m te di w avè w la. Anmwey! Se pa konsa m di w rele idyòt, m di w konsa pou met bon ti rad. Ou pa bezwen met anyen nan tèt ou bay sa paske m wè lè w ap fè chalè m te jis bezwen gen yon ti pisin m te di kòm se zanmi m ye m ap envite w. M ap eseye panse sou sa avan, ou konprann? Non ou pa bezwen di w ap panse sou sa, m bezwen repons lan kounya. Non, m pa ka ba w repons lan kounya ma chérie, fò m panse ansanm avèk sa, ou pa konprann sa m di w la. M pa ka, ou pa ka annik di m sa epi m annik kouri, m aksepte, ou pa konprann? Non, e kounya m bezwen repons. Ok, m ap ba w ti tan pou reflechi, pou ban m repons lan kounya. Ebyen ok. Fò m fè w ri. Fò m fè w reflechi. Ebyen ok. Kòm ou bezwen tan pou reflechi, m ap ba w tan pou reflechi. Ebyen ok, dakò ma chérie, paske m pa ka annik ba w repons lan kounya la vrèman, ou konprann? Paske pa rapò pi avèk sa w te prezante m deja, ou te prezante m yon bagay ki gen rapò avèk edikasyon, se yon bagay k ap bon pou mwen, m te ka aksepte l, men ou konnen pisin nan se yon bagay plezi li ye, bon, m ap reflechi sou sa avan. Men, ban m di w, vi a mande sa tou. Vi a mande sa tou. Konesans, men plezi a ladan tou. Plezi, men m pa yon moun ki tèlman renmen plezi non, m p ap ba w manti. Kijan w ye la menm? M anfòm, e ou menm? M anfòm. M konnen depi w vin la e dèyè kòb ou vini. Oh, kòman sa? Ou pa deja konn sa? Ebyen ok, kounya m gen djòb pou ou. Pa gen pwoblèm pou m ba w kòb la non, men m gen djòb pou ou paske yon nèg ki ban m veye yon ti dam la, ti dam sa, m ap montre w foto l nenpòt kote w wè l pou w rele l, pou w rele m baz, pou m vin bay, ou konnen e kòb n ap fè. Pa gen pwoblèm. Ou wè manzè? Oh, e pa ti dam sa m konnen l wi. Oh, vwala. M rekonèt li. Depi w konnen l, tout bagay ok. Oh, M pa gen pwoblèm non. Li gen lajan sou mwen epi m redi sa nan 30 minit konsa. M konnen, m konnen. Men poukisa w pa renmen l? Bon, poukisa m pa renmen l? Plezi a e pa bèl li pa bèl ditou. Men gen de pafwa plezi a tou lè w konn al pran plezi, ou konn panse kòmsi l ap ale byen, w ap kontan, w ap enjoy ou. Pafwa tou konn gen tèt kase, konn gen de seri de bagay grav nan plezi a tou. Sa k fè m pa tèlman renmen plezi. Ah, e pa kòmsi m di w panse l la. Nan vi, nan tan sa n ap viv la, se pa kòmsi sòti w al pran ti plezi. Si w ap viv nan yon peyi sivilize, bagay sa yo, fòk ou pran plezi a. Bon, peyi a sivilise se vre men. Depi e kòb, depi e kòb. Vide, vide, vide. Yo bat men. Oh, plezi. Kounya la m pral travay pou ou. Travay bagay nòmal. Wi, m pral kòmanse travay pou ou. M pral ale kot misye la, m pral di li jwenn yon moun k ap travay pou nou epi pou n rilaks. Ebyen pa gen cho non, konnen depi se kòb, a vous autres. M ap travay pou ou. Ebyen, sa n ap fè la? N ap pale. E ou pa janm renmen avè m? M ap plede ba w kòb, ou pa janm vle renmen avè m? Fè yon ti pasyans epi. Pasyans yon lè sa a rive. Ebyen ok. Dakò. Ebyen m ale. Pa gen pwoblèm, n ap pale nan telefòn. Pase m sou misyon la. Ebyen ok. M ap gentan ba w repons sou sa. Paske m rekonèt demwazèl lan trè byen. A kondisyon nan tripotay ou pral antre. Wi. N ap pale. Ebyen ok. Dakò. Kòman w abiye menm jan avè m? M abiye sanzatann. Ebyen e zanmi nou ye, nou konekte. E sa m wè wi, m sezi, m pa t panse si nou ta abiye menm jan non. E sa m wè la, m tèlman sezi. Ebyen ma chérie, se pou reyèl plezi wi, sa m di si Dye vle, n ap pale plis sou sa. Ebyen ok, m ap fout ou chita la pou m pale. Ebyen ok dakò, pase bòn jounen. Dakò. Bye. Daprè Jenny. Jenny panse m enterese avèk mo angle a. Bon, m degaje m pou m fin jere misyon Nixon nan, tande. Se yon pou gen wi madanm mwen pou ye. An chak jou ap pase la m fè jounen m m kanpe la m ap veye w la. Kòman w ap veye m nan? On zanmi m ye pou ou? Oh oh! Mwen konn sou katye a madanm mwen pou ye m renmen w, m renmen w. Oh! An pou m fè tout vi m. Bondye ki sa oubyen ou menm ki di sa? Oubyen s on fòk? S on fòk? An pou m fè tout vi m selibatè? Ki kaka? Wè m renmen w, ou konnen m renmen w, m pa gen m pa pral di w je t'aime, je ceci. Non. Ey! Kòman moun renmen moun daprè nou menm? Ki bagay sa wap vin di la? An ou sou katye a map veye w maten pou m pa ba w kou, map veye w aswè, ou sòti m konnen ou antre m konnen. Ou antre nan baryè lakay mwen, wap vin kanpe sou wout mwen an. Bon kot sa sòti li menm? Oh oh Gad on koze. Kote w leve menm ou menm? M ta renmen konnen. M pa konprann gason, nou menm, nou menm, nou menm jèn gason ayisyen, nou toujou ta bay, nou toujou ap kanpe moun nan sou wout. Kaka mesye. M tonbe damou poko menm. Oh pase tòg la la. Yo sak gen la? Ah nèg pa bon monchè. Bon nèg ou malad menm? Ah premye maladi map viv franchman konprime paka pase plis. Ay fout, sa gen la? M damou san ke m poko renmen. Men kaka. Talè pa di w. Mwen jan w panse w la la menn. M panse kèk kout ba w pran nan lanmou wi menn. Ah franchman m panse tòg yo pat konn gen bagay lanmou lakay yo oh monchè jan w panse tòg la papa tòg la pa konsa non. Yo pa pa di m. Nou pa gen kamera sou nou la non frè m. Pa gen trip la non papa. Gen bagay m tap kache w. Gon demwazèl baz, tèlman demwazèl la bèl. Premyeman baz, demwazèl la lave m byen lave. M pa konn ki pwoblèm ou k fè m vin la, oubyen m vin la paske m dakò. Ou konnen se ou ki tout mwen cheri, ok. Kite m wè pou m avèk tout ou a. My baby. Kite m. Chouchou. Fè m konfyans. Ou pap janm. Ok, ban m di yon bagay cheri, ok wè m pwomèt ou ke m pap janm kite w. Ou pwomèt mwen. Wi cheri. M pa fin kwè. Waaw se vre cheri. Kisa fè w pa ka kwè? Gade, gade m nan zye w, ban m retire linèt mwen. Gade m nan zye cheri. M pa fè w konfyans. Ou pa fè m konfyans? W ap kite m pou sa? M p ap kite w wi. Ou konnen w renmen m cheri. Paske m renmen w ki fè w ap fè m fache? Non cheri, se pa fòt mwen. M p ap janm fè w kite mwen cheri ok. M imajine si m nan mond sa toujou se paske w ladann cheri. Ok. M ap di w ke ou se tout sa m te espere nan vi m ok. Donk la si m ta kite w la, se tankou m ta fè pi gwo krim, m ta fè pi gwo. La vre, sa w ye menm? Rad ou ye menm? Manzè la joure m baz. Li joure m, li pouse do m nan. E jounen jodi a. Ou menm wi menn, Nixon wi menn. M damou. Wè, malgre tout tenten sa fè m damou. Sa w fè l menn? Ou menm balanse ti rans, sa w fè l menn? Bon wè ti kleren bèf m ap bwè. Ban m pran kou papa menn. Bèf m ap bwè. Yo! Si m esplike w yon bagay, si m moutre w bouch mwen w ap sezi. Ou vin pòv nèt. Gon ti dam ki rele Chedou, zanmi m lan. Wi, ti dam, m di w ban m kraze l w ap fè rans. Ah, e vye baz, m p ap lage menm. Ou wè bouch mwen? Chedou t ap jwe yon misyon pou mwen. Kòmsi Chedou mennen manzè nan yon kou anglè, li ka konvenk manzè pou mwen. Kèk bagay ou te kache m. Ayo, pa gen zanmi vre menn, men apa. Monchè, e pa menm mwen ye, mwen nan yon. M jwenn ti koka la, m di w li. M jwenn ti kola la, m di w li. Men, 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 oh, ah, monchè, men. Epi manzè papa, son bèl koka tou. Pa manzè. Alè l. Monchè. Bagay sa k ap domine. Finalman, pou w di m ou tou damou la nèt. Fò m di w, fanm poko reponn mwen renmen. Fanm poko kanpe di m, ah, sa gen lontan mwen sou katye a. E la m ap di w. Ah, m damou. E la m ap di w. Lè w rive sou dosye pa m lan. Ou wè ou poko jwenn, ou damou. Avèk mwen k gentan jwenn. Tòg la bon. Paske batman kè m se ou menm cheri. Se moun avè l, fò ti chè sou mwen cheri. Cheri, wi vle dakò sa mwen Ok, pwomèt mwen ou p ap fè m fache. Wi, sa ou pwomèt? Wè yon lè m fè sèman konsa m te mouri, ou pa konn sa k fè m non. Se paske daprè lanati, destine m se pou m te kwaze avè w. M fè konsa, m fin ba w manti, m fè konsa, epi m mouri. Kounya, piske m te renmn kòze avè w, bon te di non m pa ka mouri, m gon si bèl kreyati, yon si bèl anj konsa. Ok, m te gen pou m kòze avè l, mwen oblije retounen pou te fè m tounen pase se destine m se mwen te viv ansanm avè l. yon machin kanpe, machin nan pa nan lari ap travay, m pa ka chita ladan l. Sa vle di, tout kote ki gen la, tout kote ki gen la, e nan machin pa m nan pou vin, pou vin, pou vin. Wi, e nan machin sa menm, e li m vle. Gwosè bouda w. Oh oh, enben pa pou m manje ankò. Apa misye nan mouda m li wè. An pasan, ou vrèman bèl wi Lady. Sa w di, n ap antann nou? N ap antann, kote n pral pase nou al antann nou an? Ah cheri, ou konprann e gwo timoun ou ye. Èske n ap antann nou? Sa k rele antann nan? Ah cheri, pou nou renmen, pou nou ansanm, pou nou mennaj, pou nou mari. Ou pa konprann sa m di w la? Ah men koze. Sa vle di la konsa pou w annik vin wè m la m chita nan yon machin w annik Vin nan machin. Anplis, bagay renmen pa nan tèt mwen la. Paske 2 semèn deja genyen depi m pa wè l, si w te ka ede m chèche l, mieux vaut ede m. Paske pou kounya m poko nan afè renmen. Wi, sa pa yon pwoblèm non. Pou yon fi m renmen, m oblije, m prè pou m ede w chache l nenpòt kote l ye. Pito w fè sa vre paske e sa k t ap enpòtan mwen la. Pa gen pwoblèm. Nou prale, n ap kòmanse depi kounya. Wi, l ap bon. Chita. Awa gentan la. Epi se zen. Oh! Ou te nan di m de. M renmen avè w pou n pou n ba. E pa jodi a m premye wè w non, yè swa m te wè w nan rèv wi. Mwen menm wi. Wi. Ebyen ou te konn wè m deja ki fè w wè m nan rèv la? M di w m te wè w nan rèv yè swa, sa w di? N ap ansanm? Non, nou p ka ansanm. Sa k fè sa? M pa renmen stil ou. Ou pa nan sans mwen. Sa stil mwen genyen? Stil ou ye a m pa renmen l, ou pa nan sans mwen mwen menm. Ou oblije vin renmen m paske m renmen w. Ebyen ou ka renmen m m pa renmen w baz. Ah degaje w fon fason pou w renmen stil mwen. M pa renmen w. Depi a 11 è m chita la map tann li. Paske yon misyon gen misyon, paske manzè, fò m fò m fò m fò m fòk manzè kanmenm pou m fè manzè peye bouch li. Sa k pase? Sa l fè w la? Oh, bon se randevou m te gen avè w la jodi a la mwen menm. M panse m ka pran l la ansanm avè w. Li gentan ale lontan sa. Oh, li gentan ale? Wi. Ebyen a 10 è lekòl la lage? Oh, nou pa t tèlman rete non jodi a paske pwofesè m t ap genyen an pa t vini. Se depi a 11 è m chita la, m panse ke a 11 è a jis pou midi, m ap rete jwenn ansanm avè l wi. Li gentan ale lontan sa. Men, sa k tonbe, ban m di sa k tonbe, sa k tonbe. Li te di pou m te evite l nan pisin, m evite l nan pisin. Ou evite l nan pisin nan? Li dakò? Li te di m t ap panse sou sa. Se pou w ap antre la rantre tèt li, l ap panse sou sa. Ou konnen fanm ap fè ti kapris. Konvenk li, paske ou ka jere sa. Ou wè, menm jan ou mennen l lekòl la, di l konsa se pase chalè oubyen bay chalè oubyen solèy. Fè chyen nan pye fanm non. Sa e nan bouda w. Hey, real talk. Hey, fout. Ka pran tap byen. Sa pran tap epi w pa fin bay tap. Manman. Sa sa. Tout pèp nou amize nou pou ka ale nan pisin. Monchè. M di l tout sa w di m yo. Kounya ou wè lè w vin nan pisin lan, ou konn sa pou w fè? Fè yon fason, valiz la, si gen kòb machin, pran kòb la. Kounya gen kòb machin pou l al lakay li. Lè m ap nan espas la, y ap pa adrese m. Kounya ou menm w ap fè yon fason, w ap fè je chèch, ou pa gen kòb. Depi w di w pa gen kòb, w achte avèk tout kòb ou te dwe. L ap oblije adrese m. Kounya lè l adrese m kounya la, m pa ka pa vle. Depi l adrese m, m pa gen kòb sou li. Jan m wè l jan m wè l pale a, m santi l prale. M konnen fanm nan ap fè ti kapris men m santi l prale. Bon se nèg la pran 2 jou wi se. M sezi wi menn. Talè, m pa konprann ou. Bon kounya la, sa w fè m nan? Poukisa w fè m kouri tout kouri sa yo? M gen manje m m ap veye menn bò vwazin nan menn. M gen jòf mwen m pral pran menn, ou rele m menn ou bezwen m anpil menn. Lè w pale de jòf. Men mwen, men mwen, sa pa konsène w, pa pale avè m pou m ale. M tande nouvèl yo wi. Ki nouvèl? M tande tripotay sèlman w ap mache fè. Bon kounya la sa w fich nan tripotay mwen? Bon menm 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 eta sa w te ye menm? M tande w pa t benyen. Epi tou m tande w ap koze a yon fanm ou yo di w rele w sou kò e anmwe w ap rele sou kò w. Sa pa fasil menm? Hey, sa pa fasil wi menm. Wè travay sa m fè pou ou a la? Talè lè w fin gen fanm nan, fò w epi tou fò w kòmanse peye m tou wi. Fò w kòmanse peye m. M ap montre m pa fann nan grate. Fò w kòmanse peye m tou, m ap travay pou ou. M ap tann rès la wi, sa e avan. Pa pale m de bagay benyen an. Pa pale m de bagay benyen an. An eta dlo sa frèt la, ou bezwen pou m benyen? Pa fè m sa. Sa w di m la? Sa m di w la kisa? Ou pa konprann dlo a frèt? Mwen, pa fè m nan. Bon, imajine, gad gwosè bagay ou fè nan lekòl mwen an. Ou pa t menm gen plan pou al nan kou anglè, ou vin lekòl la, ou enskri, ou ap swiv kou. Hein? Ou chita la, ou fè m al chita. Fò peye m tout moun sa yo tou. Pa m kòb lekòl la kounye a. Fò peye m. Sa yo mwen achte ti fresko. M pa gen anyen non Ledri. M te sot apèn m sot fè yon ti tripotay pou yon nèg la. M pral tcheke l pou m wè si m ap jwenn yon ti kòb pou m fout ba ou. Enben ale non, m ap tann ou. Epi gade, m ap tou pase pran m tande.